peyi sa a, jodi a la, non sèlman politikman yo viktim, ekonomikman yo viktim, sosyalman yo viktim, ebyen an nou di, mouvman sa a se pa yon mouvman sèlman pou le départ de Jovenel Moïse. Jovenel Moïse se yon eleman nan sistèm nan, men se arive batay pou n debouche sou yon lòt sistèm ki pral pèmèt ke les idéaux dessaliniens arive resisite, paske jodi a la, ki se 20 septanm, ki se dat de nesans de Jean Jacques Dessalines. Chak ane, n ap fete la mort de Dessalines, men n pa janm fete la vie de Dessalines. Jodi a la ki se 20 septanm, ki se dat de nesans Jean Jacques Dessalines, 20 septanm 1758, 20 septanm 2019, sa bay 261 ane depi ke papa nasyon an te pran nesans, ki ta pral ba nou, ki ta pral bay nesans a leta nasyon sa a, le premye janvye 1804, ebyen depi le 17 oktòb 1806, ebyen yo te tante asasine les idéaux dessaliniens, la philosophie de Dessalines, ebyen apati de mouvman de mobilizasyon sa ki gen anndan peyi a, ebyen les idéaux dessaliniens vont être ressuscités à travers cette grande manif mobilizasyon atravè tout peyi a pou nou di fò tout moun viv tankou moun, fò tout pèp la jwenn posibilite pou y al lekòl, pou yo jwenn travay, pou yo jwenn lojman sosyal, pou yo jwenn sekirite, pou moun envesti anndan peyi a, menm jan Jean Bertrand Aristide te resisite rèv Desalin yo apati de eleksyon 7 desanm 90 lan, ebyen li viktim 2 fwa de koudeta e jodi a la pèp la nan lari, li pa nan lari sèlman pou le départ de Jovenel Moïse, men pèp la nan lari pou lefondreman de se sistèm, sistèm anti pèp sa, pou tout pitit pèp la gen plas yo bò tab la. Ok, dènye kesyon pou n fini depite, nou remake jodi a polisye yo fè izaj de gaz lakrimojèn, yo fè izaj de bal kawotchou, men tou yo fè izaj de bal reyèl, ki enpresyon w sou sa? Ekoute, nan tout sistèm akayik yo, nou toujou jwenn tip de moun sa yo. Pandan peryòd esklavajis, nou te jwenn yon seri de esklav domestik, nou jwenn esklav dè chan. Se menm jan an, loligachi te chwazi Mateli ansanm avèk Jovenel kòm dè, kòm, alò, yo te chwazi Mateli kòm yon esklav domestik, yo te chwazi Jovenel kòm yon esklav dè chan. Ebyen, se menm jan an tou, epòk lè sa a, ou te jwenn dè esklav ke yo te konn ap bay baton pou ap bat esklav parèy yo nan chan yo. Jodi a la ankò sou lame Dayiti, ou te jwenn menm esklav sa yo, yo te bay zam pou ap tire moun sou moun ki sòti nan menm koridò avè yo. Se menm esklav sa yo anndan lapolis la ankò, sou Mateli, ke Mateli te bay zam t ap tire sou moun ki sòti nan menm koridò avè yo. Jodi a la ankò, se menm esklav sa yo ke Jovenel itilize anndan lapolis la. Pandan ke pèp la pran lari, l ap mande pou gaz desann, yo menm menm yon motosiklèt yo pa posede anndan lapolis. Pandan ke pèp la pran lari pou l ap mande pou diri desann, se pou madanm yo, pou pitit yo, pou fanmi yo ke pèp la ap mande pou diri desann. Pandan pèp la pran lari, l ap mande lojman sosyal, se pou yo, kòm yo transfòme yo kòm dè esklav manto kontre pèp la, ebyen n ap di yo, sou lame Dayiti te gen anviwon 500 mil tonton makout, san konte manm SD, san konte atache ki te genyen, san konte anviwon 11 mil sòlda ki te gen nan lame Dayiti, sa pa t anpeche pèp la te pran lari pou l ta rive atenn viktwa 7 fevriye 86 la. Jodi a la vwa pou ke se polisye sa yo ki konnen ke yo kapab erije yo an de veritab tonton makout kontre pèp la, ebyen nou di chak 100 moun ki koule, menm jan w wè lapli sa ap tonbe la, sa vle di se yon lavalas, se yon lavalas benediksyon k ap tonbe sou peyi sa jodi a la, atravè de sèt grand mobilizasyon pou ke nou arive reveye menm mò ki nan simityè pou yo di non a moun sa yo k ap dirije peyi a jodi a la. Mèsi depite Printemps Belizaire e m ap raple w ou menm ki fèk rejwenn mwen kounye a ou sou Ted'Actu e w ap swiv e bèl jounen manifestasyon sa ki te anonse nan Pòtoprens. Malerezman gon gwo lapli k ap tonbe men sa pa anpeche e jounen sa li m kapab di li reyisi nan Pòtoprens. Delano n ap pèmèt moun yo viv kijan anbyans lan ye sou plas sa e bò palè nasyonal epi o moman opòten n ap kapab fè yo e fè yon ti tande e ki revandikasyon kèk militan genyen pou fè pase. M pa gen fanm. Jovenel Moïse masisi ye. Fò w kwè ke w se masisi. Se moun k ap fè m. Kapa lanmò. Nou pa pè lanmò. Rèv mwen, yon sèl bagay mwen kwè bay tout nèg. Yon sèl bagay mwen kwè bay tout nèg. Jou nou vle goumen, m ap goumen. Paske tout nèg ki gen Jovenel gen viza nan men yo, ki gen rezidans nan men yo, yo pa vle mouri. Mwen m pa gen anyen m pè. M konnen Aristide se papa pèp la. Aristide. Viv pèp la! N a di viv Aristide! Viv Aristide! Lè Aristide te prezidan mwen menm, m t ap viv! Ou te pou ki zam nan men w pran pozisyon nou nan sa chan batay la ap tann nou. Mwen m pa gen m pè pèdi ankò. M gon timoun m pa met espwa sou li. Non se monchè. Nou konnen. Non. Mwen pa vin la pou m fon. Pa fè espas. Mwen vin la m vin batay. Paske m pap viv mwen. Men Se pa boule pawòl, se atake Jovenel Ok, e anlè a kote w t ap gade kounya se senatè Youri Latortue, mesye Assad Volcy, depite Printemps Belizaire e ki t ap chante e avèk militan yo e kounya. E m pral fouti pale avèk yon lòt militan mwen remake ki sou plas la, ki revandikasyon w genyen? Ki revandikasyon pa m? Revandikasyon pa m se goumen san pran souf. E pa Jovenel Moïse ki pwoblèm mwen. Se sistèm nan ki pwoblèm nou. Yon sèl bagay m ap voye bay tout militan konsekan. Ni nèg ki gen zam nan men yo. Ni nèg k ap pale nan radyo, k ap radote tout yo gen zam. Nèg gate avni yo. Sa se pa yo ap boule. Se pozisyone pou nou pozisyone nou kont Jovenel. Kont sistèm nan. Aprè gen nèg ap vin di m entèl te ba l zam, entèl te, espesyalman Bougòy, Krisla, nèg sa yo radote ap radote nan radyo. Ni sa k nan kwen dèyè yo ap radote, se nan palè nasyonal pou n al fè defis, e nan palè nasyonal pou n ale, pou nou fize Jovenel. Men, mwen menm disponib pou m fize Jovenel. Paske m gon timoun, menm lekòl m pa ka mete l. Menm enskri m pa enskri l. M gen 41 an, m pa bezwen lòt jou ankò. Paske men m p ap viv mwen menm. Sa k rele viv la m pa konnen l mwen menm. Mwen menm, si depi m gon posiblite, m ap fize Jovenel klè bay. Klèman. Ou vle fize prezidan? Klè m ap fize l bay. Bal tèt m ap ba li. Men m pa gen nèg. M pa gen kenn kòb nèg nan men m. M pa gen kenn nèg ki janm ban m yon goud. M pa janm resevwa kòb nan kenn men nèg. Kèlkeswa nèg, m pa janm resevwa kòb nan men nèg. Mwen kote m ye la, lavi m pa lavi m pa konsidere m anyen men menm. Paske m pa viv. M pa gen fanm. Mwen pa gen kay. M pa dòmi byen. Se moun k ap fè m viv. M pa gen anyen m ap rete dèyè. Rèv mwen, On sèl bagay m ap voye bay tout nèg. On sèl bagay m voye bay tout nèg. Jou nou vle goumen, m ap goumen. Paske tout nèg ki dèyè Jovenel yo tout gen viza nan men yo, yo tout gen rezidans nan men yo, yo pa vle mouri. Mwen m pa gen anyen m pè pèdi. Kout bal li ye. Pa gen gran nan jwèt la, e kout bal li ye, kout bal T65. Pa gen pwoblèm, ou vle pase revandikasyon tou? Wi, m vle di kèlke mo. E mo sa yo m pral di an, avan tou, m pral pase devan tele ou di mwens m devan près, m ap avwe mo pa m yo klèman. Non, se mwen ki chwazi pase konsa. Ann di l klèman, yo pran jenès ayisyen pou yon jenès ki barbar, pou yon jenès kòmsi yo panse ke se bagay y ap pase nan tele ba nou ki enterese nou sèlman. Se bagay Dexter, bagay aletranje, bagay enpòte sèlman. Donk, yo rejte kilti pa nou an. Kilti nou an, yo pa aprann nou anyen de li. Ok, nou pa gen pwoblèm. Kilti pa nou an, nou pa aprann anyen de li. Donk, tout sa ke yo ap aprann nou, se de bagay enpòte. Yo enpòte tout bagay ba nou. Menm mayi de nos jours, mande yon jèn de nos jours kisa k rele yon tchaka, l pa ka di w. Mande l kisa k rele yon chanmchanm, li pa ka di w. Donk mwen menm m ap pale de kilti peyi m. De nos jours, poukisa pa gen kont ki tire ankò nan peyi m? Poukisa nou pa reyini ankò autour de flamme du feu pou nou ap tire kont, pou nou ap rakonte istwa peyi pa nou? Donk, se mouvman ekspòtasyon sa yo ki vini, donk, ki vin retire nou nan sa ke n te ye, retire nou nan po nou, ki fè nou bliye ke nou se pèp ki te fè 1804. Wi, nou te fè 1804. Nou te fè l e nou pa t al mande èd. Lè pou nou te fè 1804, nou pa t al mande èd. Nou pa t mande èd okenn repibliken ou di mwens nenpòt sa l te ye a, nou pa t mande èd pou li. Nou te fè 1804 avèk fòs pa nou. Donk de nos jours, on sèl grenn bagay m ap revandike mwen menm, se yon grenn bagay tou, se sèl grenn òm ann Ayiti ki gen konesans de koz, ou di mwens ki gen konesans de lefè de sa ki ap pase aktyèlman ann Ayiti, se sèl li menm ki ap ka wè kisa k ap pase an. W ap pale de kiyès? Mwen menm m ap pale de deviz drapo nou an, ki di ke l'union fait la force. L'union fait la force. Donk, yo itilize l kontrèman pou nou menm. Kontrèman lè m di l lan, l'union fait la force, Ameriken di, Diviser pour régner. Donk, yo divize nou yo, nou menm. Yn fwa ke yo divize nou, y ap renye pami nou. Men yn fwa ke nou menm nou te aplike l'union fait la force, gen yon ekip bagay nou t ap abouti avèk yo. Paske ann di, avan tout, nou se, padon, premye pèp nwa endepandan, pa vre? Premye pèp nwa endepandan. Pami tout pèp. E n menm ede lòt pèp pran endepandans, pa vre? Donk, si pou n tire yon konklizyon, pa gen kote pou n vin abouti la, mesye. La pou n bloke avèk yon motherfucking prezidan. Ke tout piblik k ap tande m la, nou pa ka bloke ak yon motherfucking prezidan ki swadizan rele Jovenel Moïse, bloke tout bagay nan men l, tout bagay gouvèneman. Tal nan men l, tout pouvwa nan men l nèt, li fè sa l vle, lè l vle tou, sa l vle, lè l vle, jou l vle, li pale lè l vle, pèp la te mèt ap soufri, sa pa gade l. Donk nou menm, se sa k fè nou la jodi a la, anba lapli. Ou. Ya, fò n siyale moun yo gon gwo lapli k ap tonbe sou Channmas sa la. Nòmal, gen lapli k ap tonbe e kawotchou ap boule, lapolis ap bay gaz, men pèp la nou menm nou pa pè. Sa e revandikasyon pa nou. San te mèt ap koule tou, e pandan m ap pale avè w la la, m te mèt pran bal mwen menm m pa may. Sa vle di sa e revandikasyon pèp la k ap fèt. Men sèl sa m pral di kòm dènye mo, pèp ayisyen, nou jis bezwen Nelson Mandela. Nou bezwen yon vwa ki pou di nou men ki bò pou n ale. E menm jan John Steve Brunache te di l, se kiyès ki gen flanbo a k ap klere chimen an, k ap di nou ki bò n prale? On moun konsa n jis bezwen. Depi n manke jwenn yon moun k ap di nou men ki bò pou n ale, men kisa pou n fè, nou pote viktwa deja. Apre sa, tout nèg sa yo e sansi yo ye, anyen yo p ap regle pou pèp la. Mèsi anpil. Talè, talè n ap vin sou ou, kite n jere yon pwoblèm teknik la. Deja nou gentan montre moun yo anbyans ki sou plas sa. Kite n jere yon pwoblèm teknik, n ap tounen kounye a nan mikwo. Nou bouke avèk bagay ki rele Jovenel la. Mesye, zam pou nou fè pou nou, nou pa vle zam. Nou bouke ak bagay ki rele Jovenel la, patacha. Mèsi a ou menm ki t ap swiv live sa a. E nou malerezman oblije pral pran yon ti konje de ou kounye a, letan pou n al pran yon ti chaj. E men m ap fè yon ti rezime pou ou. Manifestasyon sa a li te kòmanse, li soti Petyonvil, li vire sou Dèlma, li vire Nazon, epi li vin ateri bò Channmas, men malerezman rive Blòk Triyonf, lapolis te oblije kraze manifestasyon sa a. Pandan jounen an, nou remake anpil moun ki pran bal kawotchou, gen moun tou ki pran bal reyèl, e gon militan jisteman ki te anfas e ki te sou kote senatè Youri Latortue ki t ap mache nan manifestasyon an, ki malerezman resevwa yon bal reyèl e ki soti nan men pnh. Mèsi tout moun ki t ap swiv. M ap raple w ankò yon fwa, e pataje live sa a. O moman opòten, n ap tounen e otomatikman nou fin pou ti chaj, n ap tounen pou n kapab kenbe w okouran de kisa k ap pase nan lari Pòtoprens jodi a pandan gwo jounen manifestasyon sa a. Mèsi tout moun, pataje live la ankò yon fwa, n ap kwaze. Premye sou tè nou. Lòske jodi a nou goumen, nou pran endepandans nou. Nou mande kominote entènasyonal la, kominote entènasyonal pèpè, salòp, ranyon an. Jodi a nou pran desten nou an men. Nou di yo, se byen konte, mal kalkile. Si yo te gen valè, yo pa ta ka sipòte yon vòlè. Men, nou di yo, nou menm lajenès, nou koupe fache avèk anbasad ameriken. Nou pa gen pwoblèm viza. Jodi a, tout peyi a ki sipòte nèg sa yo lakay yo, yo pa moun serye. E poutèt sa. Komi, aswè a EDDM li ye, pandan m ap pale avè w la la, tout peyi a nèt e la n ap dòmi. Jodi a nou san manman, nou san papa. Sou kont, sou kont kominote entènasyonal la avèk Lomil Rameau. Nou la pou tout fòm. Men yon sèl bagay m ap di Simon yo, gade koulè yo, gade koulè nou. Nou di yo jodi a. Y ap tiye nou men lè Jovenel ale kisa yo pral di nou kòman yo pral gade pèp la se Ayiti pitit yo lekòl e nan lari a y ap manje 3 pate se nan lari a y ap bwè dlo Lavalas lavi tout militan sou kont Domil Rameau ki yon defakto ki poko menm ratifye nan palman men m konnen se Youri Latortue ki pral ratifye l se Kato ki pral ratifye l. Se Valier Beauplan ki pral ratifye l. Se Nenel Cassy ki pral ratifye l. Se se Rica ki pral ratifye l. Jodi a Simon konprann li li tire sou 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 Youri Latortue li pran bal nan pye. Men n ap di nèg yo lame te fè plis. Nou se Ayisyen, nou p ap bay lege. Nou pap bay lege, viktwa final la se pou pèp la li ye. Nou pap bay lege, nou pap bay lege, viktwa final la se pou pèp la li ye. Kòman w vle wè frè m? Kòman w vle wè yon prezidan, yon peyi? Pa gon bagay ki fèt, yon. yon jou pou misye pran mikwo li pou l reyini swa sou anba tab la oubyen anlè tab la oubyen anba tonèl la. Misye pa janm fè sa ditou. Pèp ap mouri misye pa janm di yon mo. Misye fèmen lekòl. Ebyen kòman m entèprete silans la? Kòman m entèprete silans la? Tèlman gen magouy fèt, tèlman koripsyon ap fèt nan peyi, egal misye pa ka ouvri bouch li pou l di pèp la reyini epi pou yo vin chita tande l. Menm televizyon pèp la pa fè non. Jovenel se dènye èt primitif. Dènye èt primitif ke nou te ka met sou pouvwa. Donk dènye èt primitif lan, lè n ap pale de Homo sapiens, Jovenel se referans moun sa yo li ye. Men mentnan. Li pa abouti nou avèk anyen. Kòman w vle wè, kòman w vle wè pou yon prezidan fèmen lekòl, pou yon prezidan pa bay travay, pou yon prezidan kite peyi a fini nan men l, pou lopital fèmen. Men aktyèlman yon sèl ti grenn lopital ki genyen la nan latè a k ap travay kote prezidan Aristide te fè. Men aktyèlman la yo di yo pral fèmen lopital la paske pa gen anyen, pa gen menm twal gaz. Monchè, m ap ba w jounen jodi a la, yon moun ki rete lakay yo, ki pa vin nan manifestasyon pou mande depa Jovenel Moïse, Jovenel. Kite m ba w yon bagay, sa nou atann nan se sa k mete m la mwen menm. Nou pa, pa gen batay, pa gen batay san lapè. Wè, quand il y a la guerre, il y a la paix. Wè, ou pa wè sa k pase la, se nan plas Lyon an nou vini. M ap ba w, depi w wè nou soti deyò a la, m ap ba w, m pa kache di w, fòk misye, mwen menm, m atann ke misye dwe ale. Misye ale, sa k fè nou paske pa gen anyen nan peyi a ki mache. Ah nou pa gen lè. Nou pa gen lè. Nou pa gen lè. Se pou Jovenel ale. Nou mande Nou mande tout opozisyon yo, tout senatè opozisyon yo, silteplè, antre la pou nou, antre bò palè pou nou kounye a la menm, paske nou pap dòmi tout. Jovenel pa la. Nou mande. Kòman w vle wè Mimi? Senatè ansanm avèk nou la. Pandan n ap mache devan ansanm avèk manifestasyon an, epi senatè a di, mesye, ba nou ti tan pou n reflechi. Kòmsi, e kòmsi y al vize plas la. Misye di, bon, nou p ap fè, nou p ap, n ap pasifikman, n ap rantre sou plas la. Ok, misye di m, ou panse ou fè isit, mwen menm, nou mèt devan, mwen pa vanse. Pandan senatè a. Yo, men ini nou, antre vin jwenn nou la. Nou mande aswè a.